Hello, hello, bonswa. Non pa mwen se Roselor Treville. Mwen vin anonse nou yon bòn nouvèl pou nou abòne avèk chanèl mwen an, ki se Roselor Treville sou Facebook, Roselor Treville sou YouTube. Mwen vin anonse nou, mwen se yon coach. Mwen wè popilasyon m nan, pèp mwen an, gen anpil pwoblèm, pwoblèm yo pa pale, moun yo ap toufe, yo pa ka pale, yo bezwen yon moun pou yo rakonte sa yo ap, sa y ap sipòte. Nan moman sa, mwen ofri tèt mwen, mwen ofri tèt mwen ba nou, ke mwen vin ede popilasyon mwen ki bezwen pwoblèm, ki gen anpil pwoblèm. Mwen envite nou al abòne sou chanèl la, nou p ap regrèt. Mwen vin ede nou nan plizyè pwoblèm ki genyen, pwoblèm santimantal, pwoblèm lajan, and so and so tan lòt pwoblèm ki genyen, pwoblèm familyal. Mwen vin remèt nou sa mwen pran, sa m konnen. Mwen vin bay li free. Mwen vin di nou, vin abòne ansanm avèk mwen, nou p ap regrèt sa. M pa vle nou rate okazyon sa pase anpil bagay pral pale, anpil bon bagay pral pale, anpil bèl bagay pral, anpil sipriz pral tonbe. A vle di nan moman sa, se meyè fason, meyè lè pou nou kouri abòne ansanm avèk nou, epi pou toujou rete ansanm avèk nou solid, ba nou ankourajman an, e sitou, mèsi, mèsi pou love la. Mèsi pou ti love chak jou ke ou ban mwen, ou pa ta fè yon ide nan kè m. Kijan lè w ban m ti love sa a, jan kè m kontan, jan w fè m pase yon bòn jounen. Mèsi an, mèsi, mèsi anpil. W ap fè m fè plis rechèch, w ap fè m fè bay tèt mwen plis pou nou, pou m ka ede nou nan tout pwoblèm, nan tout sa mwen k ap pase. Se te ti zanmi nou Roselor, mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil, de menm ke m konnen nou renmen m tou. A la prochèn. Love you.